Jan m wè madanm ou ap fonksyone ak vwazen an la, genlè vwazen an ap kraze madanm ou wi chèf. M sispèk sa tou nèg, men m ap fè tout bagay, m pa ka kenbe yon nèg. A ben mete batri sou fanm nan monchè. Wi wi. Batri. Mete batri sou li. E lè m mete batri a sa k ap rive? Oh, depi se nèg k ap kraze fanm nan tout ap mouri nèt wi frè. Etènèl Jezi! Woy! Mwen tire de twa la. Tann mwen monchè, vini, vini! Non monchè, talè. Ah bon. Sa w gen? Oh oh, Domòy, sa w ap fè m la? Batri mwen mete sou m ka tire nèg k ap kraze yo. Kòman w met batri sou mwen pou w ap tire nèg k ap kraze? Wi, yo di m konsa, Kòlèn di m de mete batri sou mwen. Pa fè m bagay sa papa. On bò a mete m ka tire nèg k ap kraze yo, lòt bò a m pa mouri non. Tout pil fanm yo ou gen deyò, ou pa ka mete batri sou yo pito? Yo pa. Ou konn konbyen nèg k ap kraze yo? Gade yon zen. Yo frekan mesye. M di pa mete. Pa fè m kaka sa! Oh, m di pa mete batri sou yo pou m ka tire nèg k ap kraze yo. Enben vin mete non. W ap ban m, enben w ake vwazen an vre wi. Ou sezi pou vwazen an. Fè mete batri sou ou. Fè kaka.